Aprè midi sa la menm nan moman n ap pale a, paske n ap remake ke m te nan lari e ke batay pou libere peyi a deklannche, nou te nan lari kote ke nou t ap goumen. Kòmandan pase la, pase la kòmandan, polisye pase la. E n ap tou pwofite salye polisye, n ap tou pwofite salye polisye ki kòmanse rejwenn goumen an. Tout polisye ki kòmanse dezète e ki kòmanse ap rejwenn goumen an, n ap salye chak grenn polisye sa yo. E jodi a, aprè midi sa la menm nan moman ke n ap pale a, nou chwazi reponn chèf polis la, swadizan di chèf polis, paske peyi a pa gen chèf, li pa gen premye minis, li pa gen chèf polis, peyi a pa gen okenn moun. Nou chwazi reponn Léon Charles ki sot di anba lavil la se bandi k ap teworize moun yo anba lavil. Nou vle Léon Charles konnen ke pa gen bandi k ap teworize moun anba lavil. Nou menm nou se pitit geto, nou se pitit pèp, nou sòti nan matris pèp la, nou sòti anndan geto yo. Jodi a n ap fè yon batay ki jis, yon batay kote ke n ap revandike bon jan lekòl pwofesyonèl pou pitit nou ki nan geto yo. Yon batay kote ke n ap mande bon jan lopital. Yon batay kote ke n ap mande bon jan lekòl pwofesyonèl. Yon batay kote ke nou chwazi pou pitit nou e ke nan 10 an, nan 20 an, li pa oblije antre nan move zak e ke pou li viv. Jodi a n ap di Léon Charles ki di ke li pral prepare pou li antre e vin pran bandi, vin pran gang. Nou konnen Léon Charles ou se tchoul boujwa. Moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier, Barbecue. E m ta renmen nou filme sa. M fè 14 an nan lapolis Léon Charles. 14 an. Moun tankou w pa ka vin moutre nou lapolis paske w te nan lame yo parachite w yo mete w la. Jodi a, batay sa n ap fè a, batay pou libere pèp la, batay pou libere peyi a, batay pou moun nan katye popilè yo gen aksè ak sèvis de baz yo Léon Charles, lajan sa w pran. Lajan sa Léon Charles al remèt Reginald Boulos li, lajan sa al remèt Dimitri Vorbe li, lajan sa al remèt boujwa santi, boujwa kowonpi yo. Lajan sa al remèt klas politik santi a, al remèt ti André Michel li, al remèt ti Nenel Cassy l, al remèt ti Marjorie Michel, manman krèy. Paske nou menm k ap pale la, fòs revolisyonè, jenèf an fanmi alye, manyen youn manyen tout, polisye ki nan cha yo, met granmoun sou nou. Met granmoun sou nou paske se domaj, se pa Léon Charles ki nan cha a. Se sèl sa k fè m mal paske m konnen ki mizè n ap pase. Anpil nan nou kòm polisye, nou pa ka peye kay nou. Anpil nan nou kòm polisye, nou p ap ka voye pitit nou lekòl. Anpil nan nou kòm polisye, menm sa k pi piti a, paske mwen menm aprè 14 an, m te konn wè ki mizè nou menm anndan lapolis nou te konn ap pase. Jodi a Léon Charles pran kòb nan men boujwa e ke pou l sou pretèks ke l ap desitire gang, men l mete nou anndan cha a n ap vini. Kounye a kòmanse reflechi pandan n anndan cha a, paske fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, nou gen repons pou cha. Pa kriye. M swete madanm nou pa vin kriye nan radyo. Paske nou pran lajan nan men on nèg ki pa itil nou anyen. M ta renmen on polisye di m 1, 2, 3, 4. Kisa Léon Charles fè pou nou? Jodi a se Léon Charles sa k ap voye nou anba lavil, vin desitire, vin desitire bandi, vin desitire gang. M jis reponn ou Léon Charles, epi n pare pou ou n ap tann nou. Ankò on fwa, m ap salye tout polisye ki chwazi dezète pou ki rejwenn goumen sa. Èske w pare kòmandan pou nou anvayi peyi a? Wi chèf! Èske w pare pou n tiye tout boujwa santi yo? Wi chèf! Èske w pare pou nou anvayi peyi a? Wi chèf! Èske w pare pou n atake Léon Charles? Wi chèf! Revolisyon! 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 Wi chèf! Léon Charles, yo pa pran timoun nan jandam, ou konn sa deja. Men granmoun sou moun ap tann ou. Sispann pale. Rive sou nou epi n ap. Sa w ap gade la a, Leonel! Chèf! Yo pa fè videyo pou nou lè asite konsa nou Ou pare, ou pare? Ok. Mèt kòmanse? Mwen ale kanmenm. M ap salye laprès pale, ekrit ak televize. E n ap di yon gwo bonswa avèk pèp ayisyen an. N ap salye chak grenn moun ki nan fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. E jodi a, aprè midi sa la menm nan moman n ap pale a, paske n ap remake ke m te nan lari e ke batay pou libere peyi a deklannche, nou te nan lari kote ke nou t ap goumen, kòmandan pase la, pase la kòmandan, polisye pase la. E n ap tou pwofite salye polisye, n ap tou pwofite salye polisye ki kòmanse rejwenn goumen an. Tout polisye ki kòmanse dezète e ki kòmanse ap rejwenn goumen an, n ap salye chak grenn polisye sa yo. E jodi a, aprè midi sa la menm nan moman ke n ap pale a, nou chwazi reponn chèf polis la, swadizan di chèf polis. Paske peyi a pa gen chèf, li pa gen premye minis, li pa gen chèf polis, peyi a pa gen okenn moun. Nou chwazi reponn Léon Charles ki sot di anba lavil la se bandi k ap teworize moun yo anba lavil. Nou vle Léon Charles konnen ke pa gen bandi k ap teworize moun anba lavil. Nou menm nou se pitit geto, nou se pitit pèp, nou sòti nan matris pèp la, nou sòti anndan geto yo. Jodi a n ap fè yon batay ki jis, yon batay kote ke n ap revandike bon jan lekòl pwofesyonèl pou pitit nou ki nan geto yo. Yon batay kote ke n ap mande bon jan lopital. Yon batay kote ke n ap mande bon jan lekòl pwofesyonèl. Yon batay kote ke nou chwazi pou pitit nou e ke nan 10 an, nan 20 an, li pa oblije antre nan move zak e ke pou li viv. Jodi a n ap di Léon Charles ki di ke li pral prepare pou li antre e vin pran bandi, vin pran gang. Nou konnen Léon Charles ou se tchoul boujwa. Moun k ap pale a rele Jimmy Chérizier, Barbecue. E m ta renmen nou filme sa. M fè 14 an nan lapolis Léon Charles. 14 an. Moun tankou w pa ka vin moutre nou lapolis paske w te nan lame yo parachite w yo mete w la. Jodi a, batay sa n ap fè a, batay pou libere pèp la, batay pou libere peyi a, batay pou moun nan katye popilè yo gen aksè ak sèvis de baz yo Léon Charles, lajan sa w pran. Lajan sa Léon Charles al remèt Reginald Boulos li, lajan sa al remèt Dimitri Vorbe li, lajan sa al remèt boujwa santi, boujwa kowonpi yo. Lajan sa al remèt klas politik santi a, al remèt ti André Michel li, al remèt ti Nenel Cassy l, al remèt ti Marjorie Michel, manman krèy. Paske nou menm k ap pale la, fòs revolisyonè, jenèf fanmi alye, manyen youn manyen tout, polisye ki nan cha yo, met granmoun sou nou. Met granmoun sou nou paske se domaj, se pa Léon Charles ki nan cha a. Se sèl sa k fè m mal paske m konnen ki mizè n ap pase. Anpil nan nou kòm polisye, nou pa ka peye kay nou. Anpil nan nou kòm polisye, nou p ap ka voye pitit nou lekòl. Anpil nan nou kòm polisye, menm sa k pi piti a, paske mwen menm aprè 14 an, m te konn wè ki mizè nou menm anndan lapolis nou te konn ap pase. Jodi a Léon Charles pran kòb nan men boujwa e ke pou l sou pretèks ke l ap desitire gang, men l mete nou anndan cha a n ap vini. Kounye a kòmanse reflechi pandan n anndan cha a. Paske fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, nou gen repons pou cha. Pa kriye. M swete madanm nou pa vin kriye nan radyo. Paske nou pran lajan nan men on nèg ki pa itil nou anyen. M ta renmen on polisye di m 1, 2, 3, 4. Kisa Léon Charles fè pou nou? Jodi a se Léon Charles sa k ap voye nou anba lavil, vin desitire bandi, vin desitire gang. M jis reponn ou Léon Charles, epi n pare pou ou n ap tann nou. Ankò on fwa, m ap salye tout polisye ki chwazi dezète pou ki rejwenn goumen sa. Èske w pare kòmandan pou nou anvayi peyi a? Wi chèf! Èske w pare pou n tiye tout boujwa santi yo? Wi chèf! Èske w pare pou nou anvayi peyi a? Wi chèf! Èske w pare pou n atake Léon Charles? Wi chèf! Revolisyon! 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 Wi chèf! Léon Charles, yo pa pran timoun nan jandam, ou konn sa deja. Men granmoun sou moun ap tann ou. Sispann pale. Rive sou nou epi n ap tann ou. M ap salye laprès pale, ekrit ak televize. E n ap di yon gwo bonswa avèk pèp ayisyen an. N ap salye chak grenn moun ki nan fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. E jodi a, aprèmidi sa la menm nan moman n ap pale a, paske n ap remake ke m te nan lari e ke batay pou libere peyi a deklannche, nou te nan lari kote ke nou t ap goumen, kòmandan pase la, pase la kòmandan, polisye pase la. E n ap tou pwofite salye polisye, n ap tou pwofite salye polisye ki kòmanse rejwenn goumen an. Tout polisye ki kòmanse dezète e ki kòmanse ap rejwenn goumen an, n ap salye chak grenn polisye sa yo. E jodi a, aprèmidi sa la menm nan moman ke n ap pale a, nou chwazi reponn chèf polis la, swadizan di chèf polis. Paske peyi a pa gen chèf, li pa gen premye minis, li pa gen chèf polis. Peyi a pa gen okenn moun. Nou chwazi reponn Léon Charles ki sot di anba lavil la se bandi k ap teworize moun yo anba lavil. Nou vle Léon Charles konnen ke pa gen bandi k ap teworize moun anba lavil. Nou menm nou se pitit geto, nou se pitit pèp, nou sòti nan matris pèp la, nou sòti anndan geto yo. Jodi a n ap fè yon batay ki jis, yon batay kote ke n ap revandike bon jan lekòl pwofesyonèl pou pitit nou ki nan geto yo. Yon batay kote ke n ap mande bon jan lopital. Yon batay kote ke n ap mande bon jan lekòl pwofesyonèl. Yon batay kote ke nou chwazi pou pitit nou e ke nan 10 an, nan 20 an, li pa oblije antre nan move zak e ke pou li viv. Jodi a n ap di Léon Charles ki di ke li pral prepare pou li antre e vin pran bandi, vin pran gang. Nou konnen Léon Charles se tchoul boujwa. Moun k ap pale a rele Jimmy Chérizier, Barbecue. E m ta renmen nou filme sa. M fè 14 an nan lapolis Léon Charles. 14 an. Moun tankou w pa ka vin moutre nou lapolis paske w te nan lame yo parachite w yo mete w la. Jodi a, batay sa n ap fè a, batay pou libere pèp la, batay pou libere peyi a, batay pou moun nan katye popilè yo gen aksè ak sèvis de baz yo Léon Charles, lajan sa w pran. Lajan sa Léon Charles al remèt Reginald Boulos li, lajan sa al remèt Dimitri Vorbe li, lajan sa al remèt boujwa santi, boujwa kowonpi yo. Lajan sa al remèt klas politik santi a, al remèt ti André Michel li, al remèt ti Nenel Cassy l, al remèt ti Marjorie Michel, manman krèy. Paske nou menm k ap pale la, fòs revolisyonè, chèdèf pran fanmi alye, manyen youn manyen tout, polisye k nan cha yo, met granmoun sou nou. Met granmoun sou nou paske se domaj, se pa Léon Charles ki nan cha a. Se sèl sa k fè m mal paske m konnen ki mizè n ap pase. Anpil nan nou kòm polisye, nou pa ka peye kay nou. Anpil nan nou kòm polisye, nou p ap ka voye pitit nou lekòl. Anpil nan nou kòm polisye, menm sa k pi piti a, paske mwen menm aprè 14 an, m te konn wè ki mizè nou menm anndan lapolis nou te konn ap pase. Jodi a Léon Charles pran kòb nan men boujwa e ke pou l sou pretèks ke l ap desitire gang, men l mete nou anndan cha a n ap vini. Kounye a kòmanse reflechi pandan n anndan cha a, paske fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, nou gen repons pou cha. Pa kriye. M swete madanm nou pa vin kriye nan radyo. Paske nou pran lajan nan men on nèg ki pa itil nou anyen. M ta renmen on polisye di m 1, 2, 3, 4. Kisa Léon Charles fè pou nou? Jodi a se Léon Charles sa k ap voye nou anba lavil, vin desitire, vin desitire bandi, vin desitire gang. M jis reponn ou Léon Charles, epi n pare pou ou n ap tann nou. Ankò on fwa, m ap salye tout polisye ki chwazi dezète pou ki rejwenn goumen sa. Èske w pare kòmandan pou nou anvayi peyi a? Wi chèf! Èske w pare pou n tiye tout boujwa santi yo? Wi chèf! Èske w pare pou nou anvayi peyi a? Wi chèf! Èske w pare pou n atake Léon Charles? Wi chèf! Revolisyon! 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 Wi chèf! Léon Charles, yo pa pran timoun nan jandam, ou konn sa deja. Met granmoun sou ou n ap tann ou. Sispann pale. Rive sou nou epi n ap tann ou. Sa w ap gade la a, e.